Mesye, m ap mande nan tout istwa peyi a, nan istwa resan peyi a, m ap mande si gon gouvènman ki pi vòlè ke gouvènman sa a. E m mete gouvènman Martelly a ladann wi. Nou konn pi gwo vòl la e gouvènman Martelly a k fè l. Vòl Petro Caribe a. E melanje avèk kòb CRH ke nèg yo brase a Bill Clinton. Gouvènman k la a, si lajan Petro Caribe a te la, li t ap dechèpiye l tou. Vòlè l nèt. E gen nèg k ap mande kot kòb Petro Caribe a, e bezwen yo bezwen l pou yo vòlè. Nèg ki te deyò ki potko anndan gouvènman. Jodi a nèg yo anndan gouvènman, nèg yo chat pa ka vòlè e pase yo. Tèlman nèg isi vòlè. Gen yon gwoup moun k ap travay nan ministè afè etranjè. M pral bay non yo la. Fò Ayisyen kite. Ayisyen aksyonè twòp. Konprann? Ayisyen aksyonè anpil, anpil, anpil. Men sa moun isi bliye, moun isi bliye ke gen lòt moun k ap travay nan bwat la avè yo ki pa, ki fache, ki pa kontan jan bagay yo ap pase. E moun sa yo, yo bay moun enfòmasyon. Enfòmasyon nan bon ti mamit ki pou pèmèt ke peyi an rale yon souf. Byen ke vòlè sa yo, kolonn vòlè ki gen nan peyi sa la, n ap pran tan anvan n rale yon souf avè yo paske moun ki ou wè ki ta sanble yon moun nòmal la, e kenbe w poko kenbe l. Men li nan sa k pa sa. Diplomasi fatra, ministè afè koriptè nan ministè afè etranjè. Men sa nou pat konnen kap pase sou gouvèlman KPT a ak minis Avel Jean Baptiste. Sa vle di donk anndan ministè afè etranjè. Se ti fanmi, ti kouzen kap rifle 2 djòb an menm tan. 1, Gen Wendy Guillaume ki okipe 2 djòb nan menm ministè a. Li direktè jiridik nan ministè afè etranjè epi li minis konseye nan misyon Bèljik. Nou tande? Nou konnen fò m te pran nòt byen apre nan ti ankèt mwen pou m te byen bagay mwen la pou m vin maye sou nou la. Wendy Guillaume k ap travay nan ministè afè etranjè gen 2 djòb nan menm ministè a. Li direktè jiridik nan ministè afè etranjè epi l minis konseye nan misyon Bèljik an Ewòp. 2, Chelo Antoine, li direktè ILC nan ministè afè etranjè epi li minis konseye nan anbasad Ayiti an Itali. Peyi a bèl! Nèg sa yo k ap di w Ayiti p ap janm chanje. Lè w tande y ap pale, Ayiti p ap janm chanje. Peyi sa se si l se la ou menm w a konn se vre. Chelo Antoine, li gen pòs direktè anndan ministè afè etranjè, epi li minis konseye, sa vle di donk li nan diplomasi a ann Itali, nan anbasad Dayiti ann Itali. 3, Madam Antoine, chèf kontab ministè a afè etranjè, epi l minis konseye nan anbasad Ayiti ann Ajantin. Ann Ayiti wi y ap viv. Piga nou panse kote m di yo gen djòb la la a. Piga nou panse yo la non. Madam Antoine chèf kontab ministè afè etranjè epi minis konseye nan anbasad Ayiti ann Ajantin. Kelly Dunois, m pa konn si l gen rapò a Dunois e Kantav. Ketly Dunois, l ap travay nan ministè a, men l konseye nan anbasad Ayiti a Panama. Ban m reprann li, Ketly Antoine, Ketly Dunois, l ap travay nan ministè afè etranje, men li se konseye nan anbasad Ayiti Panama. Kounye a gen Anne Marie Legrand, li detache nan primati pou pwotokòl, men li minis konseye nan anbasad Ayiti nan Panama. Anne Marie Legrand detache nan primati pou pwotokòl, men l minis konseye nan anbasad Ayiti nan Panama. Gon bann lòt toujou wi. Yo nan kabinè, men yo nan pòs misyon diplomatik ak konsilè peyi aletranje. Sa di donk se sa sèlman gouvènman sa ap fè la. Notamman ministè afè etranjè k ap fè dezòd nan peyi a kote l ap ba moun 2 djòb. Moun nan an Ayiti epi an menm tan li minis konseye nan peyi etranje. Moun sa yo se y ap touche 2 lajan nan ministè a epi chak 6 mwa yo vwayaje. Y al mete, y al fè ak de prezans kote yo mete yo a. Y ap travay an Ayiti, men y al fè ak de prezans nan ministè kote yo mete yo a. Se, men sa k ka pete a an Ayiti. Konprann? Epi nou konnen mwen menm depi se mwen k bay yon bagay, M kanpe dèyè l, m ap tann somasyon, m ap tann tout bagay nèt. E djaz la solid. E nou pa ka kraponnen m, ni nou pa ka blofe m. Fò koripsyon kanpe lan peyi a. On bann moun ki an Ayiti, y ap travay an Ayiti, epi yo lan konsila aletranje. Yo lan anbasad. Yo fè ak de prezans sèlman anndan anbasad yo, chak 6 mwa. Kounye a, lòt moun ki lòt bò ap bourike pou nou, epi nou panse y ap kanpe gade nou? Lòt moun yo ap bourike pou nou, epi y ap kanpe gade nou. Yo p ap denonse nou. Kòm etan done gon bann jounalis ki p ap denonse nou paske lè yo jwenn dosye sa yo, yo pè, e pa pè non. Gen ti monnen k glise anba men yo. Ou konprann? E pa pè yo pè non. Nou gen rezon pa vle kite moun ki lan ministè yo, lan biwo leta yo tande e swiv emisyon sa a lè y ap travay paske nou tèlman konnen nou vòlè e ke nou konnen mwen menm m p ap fè rabè pou mouda nou. Lè m jwenn dosye yo byen, m ap lage yo. N ap ba moun presyon pou yo pa tande emisyon sa a lan yon seri de bwat leta. Peyi sa a malad lan jis lan zo. Paske pitit li pa konsyan de eta l. Ayisyen pa kontan, pa konsyan de eta Ayiti ye la. Se paske nou saf, se paske nou renmen kòb, se paske nou fè tout fòm lajan. Gon bann nan nou ki pa manje kòb kidnapin. Se pa e wont nou wont. Se pa menm wont nou wont non, kòb la pa vin jwenn nou. Gon pakèt nan nou k ap radote la. Menm kòb kidnapin nan, si Ti Lapli pote l ba nou, n ap pran l. Tèlman nou vòlè. Y ap di nou kòb kidnapin nou ye, n ap di ki mele nou, e pa nou ki te fè l, n ap manje kòb la. Nèg yo bezwen kraze emisyon sa a tout fòs paske se sèl kote verite pale. Epi k pa sere kras pou pesonn.